mezanmi, pou sa l ap panse m pran sou sa. Kiyès sa? Jenny. Oh, sa t gen la limenna? Sa k pase? Ki mirak? Ah, dat m pa wè w. Hey, mwa. Antre non, antre non, antre non. La m poze, chita pitit, kay bo. Chita m chita la, m ap gade yon ti fim pitit, ou konnen. N ap rilaks nou. Di m non, ki bò vant voye w la menm? Ah, pitit, m pa janm wè w. Anvrè m nan wout m pral lakay ou pitit. Men ou konnen afè, li te gentan twò ta, ou konnen afè ou pa ka mache twò ta isi an, oblije m tou pa ale. Men m ap panse pou m t al lakay ou la pitit paske m gen yon zen fò m ba ou pitit. Ou pa janm pa bezwen konnen ou menm menm, di m non sa w regle menm. Ah pitit mwen la. Ou bèl wi, gade gwosè l, gade. Fè efò. E mari w menm di m non kote l? Ah pitit, ah m pa gen mari, ah m te gen yon nèg. Istwa sa tris. Mwen menm konbyen nèg w ap pase? Ou pa fè m sa, m pa menm jan avè w, m pa penbèch menm jan avè w. Non, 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 e pa de kesyon penbèch, ou te gen yon nèg, kote nèg la, kote l? Nèg la pa la, pitit, nèg la. Bon, jan w ap byen pase la. E sa w di, kòm ou pa konn sa w pa konnen, pitit. Ah, m pa gentan esplike w, ban m zen. Mwen, m antan w ap pale de nèg. Avoye pitit mwen, m kwaze yon nèg sou wout mwen, cheri. Mwa. E wè pou ta wè. M pa kwaze l sou machin, m pa kwaze l sou gwo mak, men anfen, byen pase. Di non, ou gentan rete avèk nèg la? Non, m pa t menm ba l nimewo telefòn mwen menm non. Ou menm menm ou pap kite penbèch, ou pa janm pa kwaze avèk nèg ou menm piti. Lè m nan lari a kiyès m kwaze? A pa pa ou oswa m pa konnen? Toutan ou kwaze yon nèg, yon nèg. Men fò m jwenn kòb, fò m jwenn kòb, ou pa konnen peyi bloke, fò m manje, fò m bwè, fò m fè tout bagay, fò m jwenn yon nèg pou l ban m kòb. Rete chita nan kay la. Men sa menm, ou gentan gen nimewo telefòn li oubyen nou kwaze? Ki konsa, nou te jis pale men m ap gentan ba l nimewo telefòn nan. Si m wè l ankò, si m pa wè l tou. Fò kite penbèch wi, si nèg sa bon pou ou. E ou menm menm di m kot nèg ou, sa w fè avè l? Pitit, ou pa vle di istwa sa, m pa bezwen pase, m pa gentan esplike w li. M te jwenn yon lòt vye malere. Kote l? Ah, nèg la al travay, li pa janm tounen pitit. Kounye a l kite w nan kay la la, w ap pran nèg? Non, ah, m pa menm jan avè w pitit. M tou ba w fou an wi madanm. M pa vle pou nèg, ah, pa enkyete w, m pa vle pou nèg la ban m poto non, pou nèg la, sa l te bezwen pou l pran. Ou te gen youn nan men w, ou te kite l ale. Pitit m pa pran, ah, kite m di w pa pale m de istwa sa pitit. Sa tris, m pa gentan esplike w li, oh oh, sa w gen la? Ah, bon Dye, men nan pase, nan pase, ou gen pou pase tout. Non, m pa menm jan avè w. Non, pase w ap pase. M pa menm jan avè w, di m non pitit. Sa w fè menm sa se pa mwen, pa mwen. Chita, gade fim, manje, kouche, leve, benyen, anyen ankò. Ah. Sa chata men. Kilè n ap wè la? Ban m nimewo telefòn, m te pèdi nimewo telefòn. Ou te pèdi nimewo telefòn? Non, ou pa mache ak telefòn, ban m mete l pou ou. Kounye a, kote w ale la, m p ap janm wè w non. Telefòn nan, m bliye telefòn. Ah, m a gentan pran l. Ebyen, m a gentan ba ou l, madanm. Ebyen, ok. W ap tou ale? W ap rete? M konnen w pa konn mizè kay moun. Ou konn sa k rele. Men m pral mete de, m p ap di w non. Sa pa gen pwoblèm. Mwa. N a wè ankò, tande, mèsi pou vizit lan, tande cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. N a pale. Sa e ti piti m te kwaze avè l la. Hola. Bonjou. Bonjou. Kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? Ou bèl wi. Mèsi. M ka chita kote w la silteplè? Wi, se yon plas piblik ou ka chita. Sa k regle menm, kòman aktivite w ye? Trè byen, e ou menm? Kòman fè a chak fwa m wè w, ou mare 4 min nan fwon w konsa cheri? Ou ta sipoze depi w wè m, ou sipoze gen yon souri sou lèv ou wi. A chak fwa w wè m? Wi. Ki kote w konn wè m? Mwen sonje m te kwaze avè w. Avè w lòt bò a. Nan riyèl zòn bò kay yon patnè m ta prale m te kwaze avèk ou. Ah ok, m sonje, men se sa. Wi mwen, wi mwen menm cheri. Paske depi lè m te fin wè w la, m toujou ap priye Bondye kòman m ta fè rankontre w ankò. Gade sa k fè l voye w sou chimen m kounye a la. Vrèman? Wi. Apre sa, sa k rive menm? Mwen la m poze m. Lè fini tou, depi lè m te fin wè w la, mwen te tèlman santi m tris. Ou te fè m yon malonèt, mwen te santi m tris anpil. Mwen te pase yon move jounen. Non, m pa t fè w malonèt non, ou te jis mal rive sou mwen, epitou m te jis pa t dakò, men m pa t fè w malonèt. M pa t mal rive sou ou cheri, mwen te salye w, jis ou pa t pran Non, ou jis lonje men w ban mwen, ou konnen nan peyi an, jan peyi an ye la, m pa ka, moun pa ka pran lamen nan men moun konsa, e ou, m pa t menm konn si men w te pwòp. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. M wè w chita la pou kont ou, sa w ap fè la menm? M jis ap rilaks mwen, m ap pran anpil lè. Enben, dakò, pa gen pwoblèm. Men, mwen te mande w nimewo telefòn ou. Ou te fè m malonèt, men m pa konnen. Mwen anvi pale avèk ou, men m pa ka, m pa wè ki fason m ta kreye pou m pale avèk ou ankò. Jodi a m wè w la, yon chans li ye, men m pa konn si m te ka kwaze avè w ankò pou m pale avè w. M pa konnen si w te ka ban mwen l, silvouplè. Nimewo m? Wi. A yon sèl kondisyon, pa plede nwi m. Non, m p ap plede nwi w, m pa moun konsa. Enben ok, m ap ba ou l. Men li. Ah, mèsi wi. De rien. E, m pa konn kòman w rele non, ou ka mete non an sou li pou mwen silteplè? Keila. Ok, kòm ou ban mwen l, e pou la premye fwa m pral ekri w sou telefòn, m pa konnen lè m ekri w si w ap fè m malonèt. Non, m p ap fè w malonèt. Enben ok, mèsi bokou. De rien. M ale wi. Ale. M te byen anvi ba li l tou, men. M ba li l. Hey, maestro Dopamine! A gen la ti jèn? A gen granmoun? Kote w ye? Apa m pa janm wè w menm. Sa k cho menm? Apa nou granmoun, m tande yo frè. Moute, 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 moute. Ban m zen, ban m zen. M ap mache mande pou ou menn, m pa konn kote w rete, m al lakay ou menn, ou kite kay, sa k genyen menm? M te nan pwoblèm avèk fi a, nou te nan yon ti djòl pa gou, fi a te mete m deyò, li poste m kon pati blòdè. Ou toujou pa nan kont avèk fanm ou menm. M pa konnen, kòman ou nan kont avèk madanm ou menm? Bon, kote w ye kounya la menm? Kan pati blòdè m ye la. Kan pati blòdè w ye kounya l kite kay li, l ap mache dòmi kay moun. Alò ka, ka. E konsa lavi a ye, depi e gason e prizonye yo nenpòt kote. Bon, ou kite madanm ou epi ou gwo nèg konsa menm? Sa w manje? Kiyès ki okipe w? Ou gen lòt fanm? M poko gen fi non patnè. Kòman w fè poko gen lòt fanm? On ledi m sot kwaze avè l deyò la, m tèlman krezi sexy sa fè, gade, ou konn lè w renmen yon fanm, ou santi w wont li, ou santi w pa ka pale, m prèske pa ka pale a fanm nan menm tèlman m fil li. E fanm nan, li genlè pa konnen si e mòde lage w ye. Ou menm ou pa janm ret avèk fanm. Enben ou menm menm ou a di, si pa egzanp yon lòt ou ta wè m avè l, lè w kwaze m avè l, ou a di e mòde lage m ye, m fout w, m kraze tèt ou. Monchè patizan gade, m vire. M ale kay Lolo, kay Nannan, m mande pou ou, m pa ka jwenn ou menm. Nimewo telefòn ou, m chèche, m vire tounen, m pa ka jwenn nimewo telefòn ou. E kay Nannan m ye. E la m poze m, e kay Nannan m poze m wi menm. Sa k pase menm? Kòman w ap brase menm? E fanm nan menm? Ou gentan bon nan fanm nan? Yes, sexy a? Ki kesyon w ap poze m la menm? Non, e pa mwen, m ka mande w. Non, m poko bon, m poko bon, m poko bon. M konnen w p ap rete san fanm. M poko bon papa, m poko bon frè m. Ou pa menm konn si m bon ak si m pa bon. Lè w wè m avè l, lè w wè m avè l, w a di konsa on bagay mwen ye menn. Monchè, madanm ou esplike m bagay yo menn, sa fè m mal wi baz. Sa fè m mal. Bon, m tande l gentan gen mouche. Enben, la m ap di w la, lè m avè l la, l genlè te genyen l, si m pa t ale, mwen ki t ap wè l wi. Bon, sa medam yo genyen menm? Yo cho, ban m di w. Men sa k pase menm, sa k te rive a rive menm. Monchè, fi a on fi papa, chak tan, chak konbyen mwa, fi a ap gen moun mouri nan fanmi l menm. E depanse m ap depanse. Kilè m ap jwenn kòb pou m fè fwaye m, pou m rekipere vi m, si chak tan w ap fè yon, mwen gen nenpòt 4 moun ki mouri nan fanmi li mwen k antere yo. Èske w panse senkyèm nan m t ap rete menm? Non, pandansetan papa, se pa konsa bagay la ye, ou ka, si tankou manman l arive mouri, si w ka bay patisipasyon w fò w ede l wi frè m. Lè a m pa t genyen cho. Non, se pa konsa w leve w kite, ou dwe kite kay ou papa. Pase ka a prezante pou tout moun. M konnen. Konprann? Ka a prezante pou tout moun frè, men malerezman men, kòm li di m konsa li jwenn yon nèg men l ap degaje l ansanm avè l, m pa konnen pou pi devan sa k ka bay. Men, se yon bon malerèz wi. Manzè se yon bon malerèz wi baz. Men pandansetan frè. Li bon malerèz e lè m te avè l. Pou mwen konnen a l pa bon. E lòt mesye yo menm, kote yo? Woy, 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 men mesye yo ap vini, gade, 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 gade. Sa k gen Nana? Sa k gen konpay? Granmoun. Eh, m pa nan akòlèt papa, e pye l ye frè m. E te, e pye a. Monchè, bagay sa p ap rive sou nou, monchè. Fò pridan wi papa. Dopamine. Mesye, sa nou regle nan bouk lan? M tande misye menm kite madanm ni, m tande lakay ou l ap viv, sa k pase? Bon, monchè. Ou tolere l lakay ou? Bon, ou konnen, pye bèf ou wè bèf, nou pran kay pratik. Men sa k pase menm, sa k pase konsa, detay misye ban mwen an, m pa konnen si e vre, m tande afè fanm, fanmi, moun ap mouri nan fanmi, bagay sesi se lòt, bon, men, misye pa bon non frè. Misye pa bon. Si manman fanm nan mouri frè, se tou nòmal pou l kanpe avèk fanm nan. Non, misye gen move pwoblèm monchè, misye gen move pwoblèm. Kit ou antere youn, ou antere de, ou antere twa, ou antere kat. Se kontinye w ap kontinye, se kontinye. Piten, m pa la misye, m pa la misye, m ba misye konsèy men. Bon, kon nèg la e granmoun li ye frè m, li fè sa l vle bon. Ou konnen Mizè gason se pou tout gason. M oblije tolere l lakay la. M tande l di konsa l kwaze avèk yon sexy, yon sexy. Si sexy sa te ka manje pase l kale bò tèt li. Wach! Yes. Kite l. Sexy sa tèlman fre. M tèlman renmen fanm nan mesye. E nan fri al Li ledi. Nan fri al kwè. Wè. M pral bo, m pral bo. Manzè pa gwo, lòt fanm mwen an li te gwo, li te yon jan, ou wè sexy sa papa, ou ka wè, li tèlman lejè, ou pral pran ou vle. Yè swa m vin lakay la mwen rete an ri an m di w. An ri an pèdi yon fèy, l ap pale m de sexy a. Gade. Sa k genyen menm? De sexy, de sexy l ap pale m. Gade non. Ti figi l nòmal, li gen yon ti dach. Epi ou wè ou ka pran l ou ba l nenpòt pòz. Eben, fò w mennen l nan baz la. Fanm mwen pral mennen l nan baz la, ou trayi m monchè. Non, eben, baz la, gade pou nèg yo ka lè yo wè l nan lari, yo ka ba l Fanm li, si y ap mennen nan baz li, chè janm gen fanm. Ou wè pou fanm sa, gade. Misye, mwen menm, tonnè kraze m ap kraze. Gade, ou wè, ou wè Peter, ou wè pou fanm sa, gade, ou wè pou fanm sa. Pou fanm sa. Manzè tèlman. Nèg la pral tiye, nèg la, kounye a nèg la pral tiye yon blòdè pou yon fanm. Bon, ou konn nèg la, gade. Ou konn sa k dopamin nan. Dopamin nan, gade, depi l wè fanm li krezi. Dopamin nan m di w, w ap mennen l nan baz la, lè l wè moun ka ba l respè nan lari menm. E pa pou anyen nan dopamin. Mache pran fanm, w ap mache pran fanm, kite fanm. Sa pa pral nan baz, ou wè. M gen dwa, e blòdè m nou ye, m gen dwa yon lè konsa m prezante l. Ou konprann? M prezante l fanm nan. M prezante n lady a, men jou m ta konn on nèg ta trayi m nan baz la papa, e wè. Peng, peng, peng. Ti mesye ann lage non, ann lage non. Lòt fanm nan m te oblije kite l nan yon fason ki vle di ou gen dwa viv nan fwaye w, moun nan pa konnen ki jan de pwoblèm ou gen lè l wè w kite moun nan. Ou pa konnen men ou wè lady sa, li sexy, li anfòm nenpòt jan w mete l. Ap gentan kraze nan vann. Wè jan l ye papa. Nou pa prese mesye men m lage m lage frè. Yo m kontan wè w papa. Men pa gen cho non tchou. N a pale menn. Telefòn m gen ekri m bay misye nimewo telefòn mwen menn pou nou pale tande menn. Ok tòg. Enben n ap tou fè l ansanm, nou pral lakay ansanm. Ann ale, ann ale. N ap kwaze. N ap wè ankò. Kilè n ap wè la menm? Pa konnen n ap pale. M kontan anpil. Poukisa bebe? Paske kounye a gade ou mennen m sòti, ou pa t konn mennen m sòti. Swa m ta rive tou pwoche, e pa fòt mwen non. Ou pa t janm te konn fè sa yo pou mwen, ou pa t konn mennen m sòti. Dayè non lanmou, m te bezwen sa anpil. Non cheri, men e pa t fòt mwen bebe. Pou ki rezon? Ou konnen m t ap travay byen lwen, pa vre? M t ap travay lwen. Anplis, ou konnen nèg yo te toujou vin dèyè m lakay la pou m al jwe foutbòl. E si tankou lè yo vin dèyè m, èske ou te vle m fè yo malonèt? M pa di pou fè yo malonèt, men genlè nan lè sa ou te plis renmen zanmi w yo pase m. M panse sa pa t ap janm fèt non cheri. Renmen zanmi pase w? M pa kwè sa t ap fèt cheri. E pa vre? Men si w wè sa te arive fèt, ou wè m te vin rale manchèt, ou wè m te ba w kout manchèt, se pa fòt mwen dakò cheri? Se ou ki te koz sa. Dakò? Ou wè kounye a la m kite travay mwen jis pou m ka ba w love ou gen bezwen. Dakò? Fè ti bobo mawon non cheri. Fok kouri dèyè m avan. Pou m kouri dèyè w? Enben, kouri non. Depi m gen bo w ap fè 10 ti bo pou m dèyè.